Semen. Wi, banm non. Hello fanatik yo, depi nou wè vizaj sa nou gentan wè se Tito Production. Ok, jodi a m vin di nou yon ti bagay. Ah, m pa sipoze pale non. Chama pale. Ok, hello hello mes amours, depi nou wè je sa sou plato a nou gentan wè se Chama aktris pa nou. M pase pou m di nou, silvouplè mezanmi, si nou renmen travay n ap fè a, fò nou ka envite yon fanmi nou, yon zanmi nou Tito oh. Yon fanmi nou, yon zanmi nou, al gade pwojè a. Ah Tito w ap bay. Fò nou envite yon fanmi nou, yon zanmi nou al gad pwojè a mezanmi. Nou pa mande nou lajan omwen like, abòne, pataje silvouplè. Si nou renmen aktris sa, fò nou ka edel mes amours. Bon dayè m konnen nou tout renmen m, nou renmen m cheri. M ap pase nou aktris la, Maëva. Non, non, pale non. Oh, oh, sa w gen w ap pouse m nan, pa fè m sa. Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou wè figi sa, nou gentan konn se aktris pa nou an ki se Jace. Mezanmi, feyton Zanmi Kriminèl la ki lage a, li manke like e l manke views. Gad kouran yo met nan mouda w. Oh, oh, pa fè m bagay konsa. Mezanmi, silteplè, m ap mande nou yon ti sèvis. Silvouplè, silvouplè ankò. Silvouplè, silvouplè ankò. Like e abòne e ba l views pou mwen silvouplè silvouplè non e pa rete yo rete avèm pou sa non silvouplè m pa renmen sipliye moun men silvouplè mes amours al gade feyton zanmi kriminèl la merci merci beaucoup. Mes amours. Oh, e wap sote. Ah, voye w fè m kouri. Wè jodi a la. Wè pa gen tounen pou w lakay ou ankò la baz, wè. E pa kite pou te kite m jwenn ou, manman kaka, salopri, wè, wè sa la, sou ou m tap fin fè l. Ou gen chans tande, bon, fò m kwaze avè w kanmenm. M pral pou lòt malpwòpte yo. Epi tou, Robens, tèt kouzen w lan dwat oubyen li pa dwat? Jan m wè l la la, kòmsi tèt li pa dwat menm non. L ap di m oh, li sot wè m nan, l ap di m oh. M sanble yon moun kòmsi lè lè m ap plede priye konsa, m ba l pwoblèm. Li ka ranje l menm lè m ap plede priye konsa. Èske, èske. Gen lè l konn tande lè m ap priye oubyen? Èske w kwè nan sa w ap di a la? Lè w ap priye, lwa dèvè pa janm lakay la fasil. M sezi. Èske tèt li dwat? Talè, kote w jwenn? Ou di m ou wè wa dèvè? Wi, li rale kouto sou mwen, epi l di m men peche l priye. M tande yo men peche l, m sesi, m sela. Li genlè konn tande lè m ap priye, e sa k fè m tande l ap ban m anpil pawòl. M vrèman sezi la wi. Ah, Lovely, wa dèvè pa fè bagay sa non. Ah, li pa p fè l? Ou pa kwè nan sa m di la? Wa dèvè rale kouto sou a menm. On bagay nèg la te konn fè deja? Rale kouto sou moun, vòlè nèg la ye. Èske tankou lè li rale kouto a li di ba l ba l tout. Bon, li gentan rale kouto a pou l al pipe m sezi. Bib la mwen li rale, m di le sang de Jésus. Lè m gade m wè l sot kouto. Se pa t bib la m te nan men bon m pa konnen si li te ka pike. Whatever rale kouto sou ou wi. Wi sou mwen. Flou mouchè. Whatever fè bagay sa non. Pou lòt jou m pale avèk whatever m di whatever whatever pral legliz wi. Whatever di oh bagay wi lap batize bagay. Bon m menm gentan gen espwa la whatever pral batize la wi. Pa kwè mouchè. Pa kwè. Bon Jeff fè m tap sèvi Bondye m di mèsi m di Bondye mèsi anpil. Sa bèl bagay se yo ap di la. Jan w wè m sou la renmen. Ebyen tout bagay ap jere depi w gen kòb sèlman monchè. Yo ban m son bagay chè. Wè m bezwen wè m tcheko la baz. Son dil cho m bezwen nan mwen. Kòb ou t konnen tou w gen nèg a zam ou ye. Kòb ou t tou Konnen se bandi yo m konn se nèg nan katye a nan bouk la la m konnen pa gen lòt moun pou m tcheke sou. Wè baz. Lè w di kòb mwen t prete m nan kòb mwen tou sou mwen. Ebyen misyon konplèt misyon konplèt wi frè. Misyon pa fè l tou. Map manje w wi. Oh pa gen pwoblèm sa men. Ay ba moun nan rele m di w sa deja. Ou pa peye m tou m ka fè tèt ou wi. Oh kòman depi anvan w al fè misyon map ba w kòb ou wi. E ou moun ki pa fè misyon map manje w. Ebyen pale sa w bezwen. Ou adèvè. Map la m gon lòt patnè m kap la. Sa vle di ke map bezwen w la menm pou ranfò baz. Pa gen pwoblèm monchè. Kòmsi ke ou konnen nèg a zam ou ye mwen m pa gen zam nan men m pa gen anyen nan men m kòmsi mwen nou 2 a nou pap ka jere misyon an baz. Oh depi w gen kòb menm map jere w wi frè. Wap jere m. Map jere w wi. Men baz, monchè depi sa m nan mache di w la baz. Wè vè jan kòmsi nenpòt lè m prale m ap tcheko w. Dan, dan. E mache a kòb ou pou w pè, frè. Yo, konbyen kòb an pasan, konbyen kòb m ap pou m achte pou frè? W ap pran 30 000 dola sa pou ou. 1000 dola, bon, wè, sa m a kondisyon, 30 000 dola, baz, se pa 30 goud non m ba, se pa 30 dola tou non, frè, 30 000 dola, w di m. Frè. Kòb epis ou mande m, ou pa fè sa tou, m ap manje w, wi. Zen menm, kòb epis mwen dola. Men yo, respè, yo jere ba yo, mafya. Se annik di, m annik di le sang de Jésus, li annik tonbe. Li chavire atè. Ou di le sang de Jésus, li tonbe. Wi, li tonbe. Sa wadèvè ye? Anben, kèl dyab li ye? Pouvwa m nan pi fò pase pouvwa l la, si l vin rale kouto sou mwen, yon bagay li bezwen fè m wi. Kòman ou di wadèvè le sang de Jésus, li tou blayi atè. Anben. Ou di le sang de Jésus li tonbe wi? Wi, li tonbe. Se yon bagay Talè ou t ap dòmi? Ou t ap dòmi talè a? Kòman m t ap dòmi an? Non, te gen dwa wè wadèvè nan rèv. Legliz wi m soti Robens. Sa vle di espri a gen dwa pase pa li menm, epi pa egzanp w ap dòmi la ou wè l nan rèv, epi ou fè l konsa. Ah, mwen pa kwè, ban m ale. M prese, m pral gen yon bagay m pral fè la. Non, mwen m pa, mwen. Paske tout sa m di w, paske se kouzen w li ye a, mwen w pa vle kwè m. E sa m, m p ap di w anyen. Epi m konnen se kouzen w li ye, fò w veye w avè l tou wi. Kòman veye? Veye w avè l. Ou wè jodi, jodi a la, m tou di w sa, veye w avè l. Kòm m pa konnen si tèt li bon tou, men sèlman pran prekosyon avè l. Tande sa m di la? Kòm mwen zanmi avè w depi lontan, pran prekosyon w avèk kouzen w nan. Paske sa k atè a la ou pa konnen. Wi m ale wi, n a wè yon lòt fwa. Sa vle di gen bagay atè a la? Chaje. Ou pa konnen, se sa k fè ou pa vle kwè nan sa m di w la. N a wè yon lòt fwa. Se sanble a nèg ki te tire patnè m nan wi menn. Oh zen, dyab prale misye nan do menn. Oh! Fò m tcheke Andy, fò m moutre Andy misye menn, ay Andy te la e misye t ka raple m menn. Èvè jan, e fò m bay Andy bri pou lè misye ap tounen, ak kaka. Se la nan menm tou piti pou de ti mesye sa yo parèt la sou mwen, yo di wadèvè k ap fè sesi, k ap fè sela. Antouka, wadèvè bezwen kanpe anfas mwen nan zòn nan la. Antouka, kòm ti mesye yo, e jodi a m te mete yo, e jodi a m te mete yo, m pa kwè nan lè sa y ap tcheke m non. M pa ko kwè. Wadèvè la ki t ap. Men pè a wi. Ann avanse sou li menm. Antouka, pè a, pè a, pè a, pè a. Bon, men bagay, men bagay, ah, vin kanpe la gason. Apèn m ap pale de nou, apèn m ap di konsa, wadèvè, bagay sekrè wi, m te di nou. Non, m pa pè, pè a, m pa bezwen pè pè a mwen. Kilè l ap vin kote w la? Nou tou sispèk nou ye la. Apèn m panse e nan aswè m ap vin kote m. Apèn m ap pale de nou. Pè, ki bagay sa w Pa bay tèt nou pwoblèm, pa bay tèt nou pwoblèm. M gentan rezoud tout bagay pou nou. E vre pè a? O o. E chacha limourit la. Yo, Lady, sa k pase men? Kòman l ye men? Yo, ki kaka w fè avan yè la men? Oh, Cap Haïtien. Tande sa m di la wi. Oh oh. Apa Lady ap monte vit sou ou? Ban m di w yon bagay. Depi m te fin fè dil avè w m te pran zam nan e kòb ou m t ap ba ou m fè sa m vle avè l. W ap mande m sa m te fè lòt jou a. Ou pa t wè se yon moun m te fizye? Ou pa t wè sa? Kounya la, ou annik wè moun nan ap pase konsa, ou annik rele l outo. E pa vre? W ap vin tire revanch pou li? E pa kesyon tire, non. M pa tire revanch pou sa pou li. So, si w te bezwen konn plis bagay, m panse w t ap vin, ou t ap mande m èske se moun sa m te bezwen fè, m te bezwen tire a oswa sa m te gen a moun sa. Ou pa ka parèt mwen w vin moute sou mwen. Ebyen, se bandi w ye pou gen dil a tout moun. Sa e ou k pral konnen. Oh! Ou gen gwo sèvèl papa. Sa k pase menm? Ban m bagay la byen non mwen. Bon bagay la byen? Ok. Ban m di w, ou wè ti dam sa m te tire lòtrejou a? Wi, m te wè l, m te wè l. Li anpeche m viv a nèg mwen. Li anpeche m viv a nonm mwen. Kiyès ki nèg ou la menm? Ok. Ou bezwen konnen? Di sa vit. Wadèvè. Wouyy. Ah, se li menm? Yes. Antoulèka, m byen kontan cheri. Gade, depi w wè se yon moun k ap enpeche w viv a nèg ou, fè tèt ou. Èvè jan wi, menm si e ou. Paske m wè m vire tèt mwen la, fò di m w ap fè grimas dèyè m nan. M ap fè grimas? M pa komik. Menm si e ou wi. Sa li mouri tout la. Hein? Pè a, enben pase, e kote nou ta pral la? Bon, bon, chak toujou nan jaden sa yo la. Pa pale fò. Gason wi, kisa m ap di nou? Wi, pè a. M tande Wadèvè nan zòn nan. E pa sèl nou menm ki pale m de li. M tande lòt moun ap pale m de li. Pè a, m Wadèvè sa pa manyen frèt kounya non, pè a. M tande kòmè Jo gon ti pitit. La lòt jou ti pitit la vini. M tande. Misye met do l atè. A kout kouto. Vwala sa gason. Mete men w la. Se sa m ap di nou. Antouka gason, m te gen komisyon. Mwen menm Chacha li gen lòt wout pou l al fè la. Pè a vini, men tout sa w te mande nou yo nèt. M te gentan fè l. Sa bon toujou. M ap toujou rechofe pen pou nou. Pa gen pwoblèm gason. Men pè, fò di nou kòman w ap jere nou la. Mwen sanble yon timoun ki entèlijan. Ou pa bezwen pè gason. Men pè, menm nou menm nan. M la toujou. M wè nou sanble entèlijan. Nou ta vle kanpe dèyè do Chacha nou pa vle. Oh, oh, pè nou konnen ou menm sèlman ka fè yon mo, ki ka di yon mo pou nou wi pè a. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Zouti sa m pral ba nou an la, se yon bagay depi nou angaje, nou souke l. Nou pa la ankò. Kòman sa, n ap fonn, disparèt. Ay, gason, ou entèlijan. Men, pè a, pa gon grenn mo k mache avè l menm non. Gason m, annik depi w angaje la sèlman la, souke l. Wench, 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 gason. E chache alimo k ap ba w remèd. Se pè a, èske nou mèt pa angaje kòmsi nou ka eseye, kòmsi nou prale nou souke l nou disparèt? Vwala sa. Bon, si w vle la nou eseye l, nou ka eseye l. Epi pè a telefòn ap eseye l wi. Epi pè a, met bagay nan men l. Oh, gason wi. Gade, men, ou menm, gade. Si nou pa kwè, ban m eseye l ba. Pè a eseye l la. Ban m eseye l ba. Mwen te eseye l ba nou. M tande nou te fè sa. M pral voye pou nou mete bandi nan men. Men. Sa nou kaka twòp papa. Oh! Tande, pè a pa nan kaka twòp. Ay, gason, yo pa, m te fout di nou pa sote. E chache animo malè. Pè a, m pa ka pa sote ankò. Chache animo malè la. Men gason, se kenbe sa nan men. Ou gentan wè jan m Ban m nwa pito papa. Non monchè, ban m nwa monchè. Tann pè a, tann pè a monchè, pè a fò bagay fò monchè. Pè a gen pou l ede. Pè, pè, sa konsa tou? Ay, menm jan, menm jan. Ou kwè pè a? Chache animo ap bon bagay. Ou bezwen kanpe anfas mwen. Pè a. Sa di, sa di, de m souke l pè a. Gason, ale, ou sèl. Nou mèt ale tou nou koute mwen. M fout di nou, nou mèt ale. Nou mèt ale. Pa vire je gad dèyè. M fout di nou sa. Nou mèt, ban m lòt men an gason. M fout di w sa, pa vire je gad dèyè. Ou pa bezwen pè. Gason, ale, m fout gade. Fè nou wè, fè nou pale pou fout ban m rezilta. Non, non, e si nou wè nou pa ka fout pran, nou pa ka fout pran konsa, m ap fout ba nou remèd ankò. Bon, nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon bagay tou pè. Sa ou ba nou pou pwoteje tèt nou pè. Men pou nou met dòmi sa nou bezwen pè. Anben mwen menm, mwen menm m ap toujou pase kote nou pou m wè nou. M wè se yon timoun ki entèlijan. Nou, m ka mete nou dèyè do. Nou tande? Nou pa bezwen pè. M pral fè nou met doulè nan men wadèvè sa. Nou mèt vide, vide, vide. Men ok pè. M ap Pè, nou pa rete nou pè. Nou pa rete nou pè. Ok pè. Mèsi anpil pè. Bay konsa, bay konsa pa ka deyò non papa. Talè, talè. Non, m ap eseye, m ap eseye. M ap eseye avan. W ap eseye? Wi. N ap eseye ansanm. Ebyen, ann nou eseye ansanm, ann nou kanpe, nou eseye ansanm, ann nou mache. N ap eseye pi devan. Yo entèlijan. Ok pè. Yo entèlijan. Ah! M wè gen youn la k parèt ak yon ti chapo sou. Sa la, si m mete l dèyè m, l a pote non malfektè tou. Jan Chacha li non malfektè, l a pot non malfektè. Antouka, nou pa bezwen pè. M wè nou entèlijan anpil timoun. Mwen menm, tout timoun m wè t entèlijan vle fè rapò avèk Chacha Limo, Chacha Limo ap fout mete l dèyè l pou l ka fè yo manje timoun nan zòn. Jan ke m di w ganmèl mwen, ganmèl mwen chèch wi. Hen! M bezwen mete bagay nan ganmèl mwen, timoun sa yo ap ka mete pou mwen. Antouka, m ap voye yo tchwe timoun pou mwen nan zòn nan. M ap fout yo pyès la a. Pyès depi yo mete on ti van sèlman k pase, m fè yo tchwe m. Antouka, ban m gade si ti bèf sa, ti bèf sa toujou pa vle mache. Ban m voye je sou li. Ban m voye je sou li. Yo, konn a kiyès ou sot kwaze la menm? Nèg ki te tiye patnè nou anba a nan raje a menm. Misye m sot kwaze la frè. Sa w fè? Te gen zam sou mwen pou m tiye misye menn. An jwètman, zam de bò la. Ki vle di, zam de bò la, ou vann li menn? Kòman m vann zam nan menn? Yow, ann pa pale menn, misye gon misyon avè m frè. Wè sa m di w la, m mande misye 30 000 dola pou misyon an menn. Kot kòb la? Misye poko ban mwen, misye ap vin ban m kòb la anba a menm. Men, misye ap vin ban m kòb la, ou menm k ap fè tèt misye a, e mwen m p ap tire. M pa gen pwoblèm non. Men, kote zam de bò la piti? Zam nan la menm, m pa t mache a zam nan. Zam nan la epi w pa ka mache avè l, poukisa m te ba ou l? E pa pou misyon? M pa t mache a zam nan menm. Yo, ou genlè pa vle gen kran avè m pou fè aksyon non. Si w pa ka mache avè m, si w pa ka mache avè m, ou fini menn. Kòman sa E nèg ki gen kran m bezwen ki pou mache avè m wi papa. Enben tann menn bon m ap dèyè misyon pou m ap chèche. Yo, dènye fwa m pa jwenn zam nan nan men w, m ap fout ou gwo kout zam bò tèt. Ou m ap chache moun pou tchwe menn. Yo, ou wè sa menn. Si se mwen. Sa ti komik la. Ey, gade figi moun pou di bagay sa wap di a. Sa e ou k pral konnen. Epi lè di kot zam mwen an menm. Li pa nan menm non. M pa mache avè l. Li pa mache, li pa mache avè l. Ou tande sa m di a wi. Wè pou zam sa. Wè ti kannal sa k devan. Ey, sa w gen wap kakaye konsa? Ou wè mayi atè a, m wè wap kakaye. Ou ka, oh, Kenbe jenès ou. Kenbe jenès ou. Kaka l ap bay Pran son. presyon. Wè se te mwen ou menm m te desann. M te desann. Manti. Wè mwen menm. Paske wè, jan m kanpe la, ou sou wout mwen, sou wout ou, ou wè m kanpe sou wout mwen, wap vin moute sou mwen. Ban m di w yon bagay. Bouch mwen bouch pa m ye, m fè sa m vle, m di sa m vle avè l. Ban m di w yon bagay. M pa konn prete bouch mwen. Ah, kite m pale. Ban m di w yon bagay. Pa panse se zam mwen an k nan men w. Ou panse w ka moute mal. Jamè. Sa vle di ke m pa gen yon sèl zam. Sa vle di ke ou ka panse. Nan bouda w, sa se sa k regade w. Ou wè sa w ap di nan, youn nan yo pa ebrale m. Sa pase la, l soti la. Ok, yo pa ebranle m, ok? W ap tann pou m ba w kaka zam ou an. Oh! Men w sanwont anpil. Je m chèch anpil. Ou engra anpil. Oh oh, sa w te fè pou mwen? Sa m te fè pou ou? Sa w te fè pou mwen, m engra anpil. Epi tou, m pa nan pil pale anpil avè w. Ou k ap jape la, mwen m podyab, mwen m kite w ap kakaye. Wè kanpe m kanpe, mwen ap kraze kò w. Wè si w pa vle m fè tèt ou, kite m pale. Fè tèt? Hee, tèt chaje. M t ap toujou kite w pale paske mwen e kakaye w ap kakaye la, jape w ap jape. Ban m di w, m ap vole. Pou pot zam nan ban m. Depi w pa pote l, fè kran. Èske w tande? Wè m ap tann ou. Wè depi w ap pede mouton konsa m p ap ba ou l. Bon konn kiyès ki pa moute mal la deja? Pa moute mal, li moun nan rele cheri. Pa di m sa. Ban m di w, wè la, m ap tann ou. Kote w te touye moun nan? La m ap tann ou. Pou pot zam mwen ban m. Byen rapid. Epi tou m wè w ap kakaye la m ale tande. Chi. Waw. Kounya la Lady a fin prete zam mwen pou wadèvè. Sa m pare pou li, etwal nan gomye sèlman k konnen. M ap annik fè l fin ban m zam nan e fè tèt manzè byen rapid. Paske mwen menm, depi m fin fè yon bagay, tou lage cha. Manzè konn kiyès m ye deja. Epi wè la, m pa janm pase la ankò. M di manzè kiyès m ye deja. Epi, m ap fè tèt manzè èvèjan. Ou wè sa frè, 100 pale anpil nap fè tèt misye menm. Dayè m gentan kase randevou a misye, m gentan konn kote misye pral jwenn mwen e map tou fè w la tou, ou menm kap fè tèt misye frè. Ki jou ou gen randevou a misye? Mèkredi la misye ap vin kote m menm. Si misye pa vini, ou konnen m pa konn deplase pou granmesi frè. Si ap vini frè, 30 000 dola ap tou nan men m tou. 30 000 dola sa. Ebyen deplase devan m nan non papa. M lage gran chèf la. Sa ap vin banm pako menn. Chak jou m wè misye, misye ap mache san yon zam nan menl. Dènye fwa m bare misye san zam nan, m ap fout pete tèt li menn. Gadon kaka mesye. Ann pase. Yo, nou pase, nou pase, nou pase. An nou kanpe la. An nou kanpe la pou nou fè. N ap fè l ansanm. Ansanm n ap fè l wi. Bay mouchwa la, papa. Kòman? De fwa, m te bay li wi. Papa, li di depi nou fè l yon sèl fwa. De fwa, de fwa. Ebyen, an nou fè l de fwa, an nou fè l de fwa. Papa, yo, ban m al anvan. Men al anvan mwen. M ap souke. Si m ale, ou menm, ou ale dèyè m. Nou pa gen chofè. Oh! A pa ba w ale vre? Ooh, mèsi Bondye. Gade, ou kwè m ale tou? Wadèvè mele, te mesye pou mwen. Tchè! Kaka. Waw! Sa k gen papa? Yo, pa sote, pa sote. Yo! Papa. Pa konprann, se kòmsi m santi. Talè, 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 talè. Se kòmsi m wè m nan yon lòt mond. M te santi m nan yon lòt mond la, men. Kyèt! Se menm kote avè w non. Toba, se kòmsi m wè lè m ap pase anlè m dous wi menn. Anlè w pase menn? Anlè m pase. Ah, m pa pase anlè. Ki pa pase, papa? Se kòmsi m wè tè m ap fann wi menn. Papa, granmoun sa genlè pa nan kaka. Papa, nou ki bagay nan men nou. Mèt dou menn. Sa vle di, si misye pase anlè, n ap pran l, li pase anba tè, n ap pran l. Granmoun nan konn sa l fè a. Toba, m ap jwenn jistis madanm mwen. Yo! Nou pase frè. Papa. Nan san, nan san nèt. An nou met pye nou deyò, papa. Frè m, bay sa bòs. Papa, mouchwa nan dèyè pòch ou, papa. M pa pran lari avè l. Oh, m toujou pè. Mwen pa ba w gen pwoteksyon nan men w la. Sa pa n ale, monchè, n ale. Li nan men m. Nan, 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 ale. Yo. Oh! Sa se pa wadèvè? An, kounya wadèvè, pou pa wont, pou gen moun ap goumen pou ou, e pou gen moun ap touye moun pou ou. Ebyen ou menm, sa w ye? Ou ka di m kisa w ye? Pou pa wont pou met moun ap fè mò pou ou, mwen k te di m t ap fè mò pou ou, m poko fè l, epi pou gon lòt moun ki pran devan, m pral moutre w yon bagay. M pral fout ou 3 kalòt. Oh! Sa m wè la? Kot Wadèvè? Hoo! Kounya la, w ap fè m fè jwèt. Oh! Kounya la, pran m pou ti komik. Wè la, m t ap fout ou 3 kalòt. Kounya la, w ap fè lago avè m. Kounya la, m pral fout ou 2 bal. M p ap touye w non, e m p ap fè tèt ou. M ap fout ou 2 bal. Lè misyon sa pa akonpli, m ap pete tèt sa. Non, deja konnen m pa nan kaka nèg. 30 000 dola sa misye ap bay li menm, misye ap vini. Konbyen kòb misye ap ban m ankò frè? 30 000 dola misye ap bay li. Jodi a m pa nan kaka mwen. Jodi a m pa nan moun k ap fè tèt. E pou kouzen m, pou kouzen m nan misye tire a menm. M pral demontre misye sa menm. Yo reyisi ti avanti misye ale sou ale sou reyisi. Wadèvè, e jodi a, fout ou 2 bal. Ou wè la, fout ou 2 bal. Sa vle di ke lè ou wè la, m p ap touye w non, men m ap mete w atè. Ou mèt poze w. Se pye w genyen ki fè w ka mache. Kase pye w. M p ap touye w non. Ou konnen m renmen w anpil. Men m p ap touye w. Ou mèt poze w. Wadèvè. Bal m pral fout ou la. Oh, apa w ap gade anlè? Ebe, w ap rele Jezi, w ap kokoye a la. Pa fè anyen pou ou. W ap griyen dan w, ou tèlman alèz. Wadèvè kenbe sa k. Oh! Mwen sa se twòkèt la. Jaladè. Oh! Apa sa Wadèvè? Apa sa Wadèvè t ap fè a? Se pa t blag li te ye. Apa Wadèvè mistik? Menm si Wadèvè, li pa pran nan bal. Woy! te ba l tenten, epi se toulede ba l yo menm. Konnen m konn fè kou rate de chat. Ou konnen m te vèn avè w, m pa pran chaj pou tire frè. Ou wè yo menm di k ap tiye misye? Sa n ap fè? Tire ale pou n ale. Tire misye jete nou frè. Pa gen danje non. Yo pa t gen lajwa. Koze frè. An lanmou deja, sa k gen an lanmou deja, e mafya. Menm tcheke pou bagay yo la. Oh frè, m toujou kwè wa, m te gentan poze m la, nou menm m ap tann la, m te gentan wè n ap vini mesye, sa k gen? Oh ban m bwat sa non, bwat sa m tcheke nan men la. Mesye, bon, mesye, sou ba nou rive la. Bon nou poko fè misye epi nou bezwen kòb. Kòman sa, ou konn bagay sa ou poko kòb nan men m ankò. Mesye, pa gen bagay sa, monchè, w ap kòmanse fè misyon an. Nou pral ansanm, men n ap fè wout la, sa w ap fè? Yo, bòs la, sa misye ap fè la? Sa l di w la? Li di m ou fè yon misyon fèt anvan l bay kòb wi. Yo. Se ou k rele bawon an? Rele bawon an. Ou raple w te fè yon mò anba? Hein li frape m byen fò. Gad on tenten mesye gad zam mwen an. Epi sa w gen la hein? M pa konprann ou Lady, sa w gen la? Yo pran w? M pa ka pale. Ou pa ka pale, yo pran w nan bouzen, di m non, m pa konprann. M pa ka pale. Kisa w genyen? M wè wadèvè. Enhen, ou wè wadèvè kisa? Wi, ou wè M tire sou li. Ki, kisa w di m nan ou tire sou wadèvè m nan wi? E pa tire m tire sou li. M tire wadèvè. Kisa ou tire wadèvè? Bon, tande sa w di m nan. Kisa? Pale m dwat, pale, pale dwat m ka konprann ou. Ou tou tire wadèvè, m pral fè tèt ou tande baz. Kisa w te gen avèk wadèvè? Pale non, oh, he, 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 tankou alsis w ap fè gad on kaka, m di w kisa w te gen avèk wadèvè wi, mari m nan wi. M tire sou wadèvè. Wadèvè pa pran bal. Wadèvè gen espri. Wadèvè gen espri. Kisa w te gen avè l? Pale non! Gad on tenten w ap pale. Sa w gen la? Woy, gad on kaka! Kot manzè? M pa konprann. Mwen m pa rete nan espas sa la mwen. Ou raple w te fon mo anba menn. Yo, avan map pale Eddy. Mwen k te fè l la, e mwen t bawon an, e mwen k te fè l la. E ou k bawon an? Yeah. Ou panse moun sa pat gen fanmi? Jodi a dènye jou misye ye bòs la. Jodi a m pral demoutre w kaka w fè ou pap janm fè l ankò. Sa nap fè menm? Sa nap fè? Dènye kaka w fè frè. Kil misye ye bòs la. Hello fanatik yo, depi nou wè vizaj sa nou gentan wè se Tito production. Ok, jodi a m vin di nou yon ti bagay. Ah, m pa sipoze pale non, Shama pale. Ok, hello hello mes amours, depi nou wè je sa sou plato a nou gentan wè se Shama ak Chris pa nou. M pase pou m di nou, silvouplè mezanmi, si nou renmen travay n ap fè a, fò nou ka envite yon fanmi nou, yon zanmi nou Tito oh. Yon fanmi nou, yon zanmi nou, al gade pwojè a. Ah Tito w ap bay. Fò nou envite yon fanmi nou, yon zanmi nou al gad pwojè a mezanmi. Nou pa mande nou lajan omwen like, abòne, pataje silvouplè. Si nou renmen aktris sa, fò nou ka edel mes amours. Bon dayè m konnen nou tout renmen m, nou renmen m cheri. M ap pase nou aktris la, Maëva. Bisous mes amours. Non, non, pale non. Oh, oh, sa w gen w ap pouse m nan pa fè m sa. Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou wè figi sa, nou gentan konn se aktris pa nou an ki se Joyce. Mezanmi, feyton Zanmi Kriminèl la ki lage a, li manke like e l manke views. Ti kouran yo met nan mouda w? Oh, oh, pa fè m bagay konsa. Mezanmi, silteplè, m ap mande nou yon ti sèvis. Silvouplè, silvouplè ankò. Silvouplè, silvouplè ankò. Like e abòne e ba l views pou mwen silvouplè silvouplè non e pa rete yo rete avèm pou sa non silvouplè m pa renmen sipliye moun men silvouplè mes amours al gade feyton zanmi kriminèl la merci merci beaucoup. Mes amours mes amours ah ta ou menm ou toujou ap fè bagay. M fout ba. Silvouplè silvouplè fanatik mwen yo silvouplè. Rann mwen sèvis la, ban m di nou, menm si ke nou pa ta renmen ba nou grenn abòne a, menm si nou pa ta renmen ba nou grenn abòne a, men senpleman depi nou gade l, nou pataje l, menm views la konte mezanmi. Nou pa mande nou lajan, men senpleman on ti gade, pataje. Nou ka fè l pou nou silvouplè cheri. Hello, hello guys, kòman nou ye? Depi nou gen depi nou wè se Jenny, se Jenny ki la. Eh, men King nan antre, sa k pase guys? Abòne, pataje, like, epi kòmante. Mwa. Oh, poze yon ti moman. Coucou mes amours. Tank.